DJ ap jwe, mizik ap ponpe. Ya! Jan w tande an. Salut! Mèsi dèske nou la ansanm avèk mwen jodi an sou Twister Three Sisters. Mwen byen kontan ke nou la e rezon ke m byen kwè nou klike sou videyo an, se paske nou wè tit videyo an epi nou bezwen konnen kisa ki te pase pandan ke mwen te Cancun, Mexico. So, kòm nou kapab wè nan tit lan, mwen te ale an vakans. So, m te ale nan Temptation Resort e Temptation, tande non, Tantasyon. So, sa vle di se yon resort ki vrèman gen anpil tantasyon ladan li. Gon bagay ki di, "What happened in Vegas, stay in Vegas." So, se menm jan tou. Whatever sa k pase nan Temptation, rete nan Temptation. Ok? But, avan ke mwen antre nan detay sou videyo an, ann nou swiv pou nou wè, pa vrèman preparasyon, but plis pandan ke mwen te sou wout, mwen prale lòt bò an. Epi, pa bliye pou nou renmen videyo sa, kòmante, pataje li, epi antre nan fanmi an, you know, the Twister family. Pou kounye an, mwen nan avyon, mwen apèn monte, mwen ap pran ti videyo, mwen vrèman kontan dèske mwen wè chèz lan te vrèman gran, epi m te ka fè l tounen kabann pou m kouche, pou m dòmi, mwen te kontan. So, e sa t fè m ap fè tout ti enteresan sa, ok? Kounye a, nou ap wè ki kote, ki jan ke ou kapab adjust chèz lan, ou kapab fè l chita dwat, ou kapab fè yon ti lonje l, ou kapab fè l tounen kabann tou dwat, ou kouche ou dòmi. Sèvyèt sa nou ap gade la, se jis yon sèvyèt cho yo te ban m pou m siye men m avan ke m kòmanse manje. So, sa yo se youn nan pla ke mwen menm mwen te fè chwa depi avan ke, depi lè mwen fin fè rezèvasyon an, mwen fè chwa manje pou m manje paske m vrèman picky anyways. So, yeah, ou kapab manje, ou kapab bwè alkòl, ou kapab whatever sa li an, se tout sa yo ofri nan first class. Wè kijan pye m konfòtab, epi gade kijan ke m ap gade sa k ap pase deyò a nan ekran an, devan mwen. Yeah, vrèman konfòtab. Mwen apèn rive Cancun, so nou ap kondwi pou nou al pran machin ke nou te gen pou lwe. So pou moman sa mwen chita ap tann, n ap tann machin nan, epi mwen jis chita deyò, m ap fè enteresan, ou konnen. So yeah, nou konnen, tout sa ou ladan, fòk gen ti enteresan, si pa gen, li pa bon. Kounye an, mwen nan wout, mwen ap antre nan resort lan, premye sa m fè, mwen rete tann yo fin pran malèt mwen, mwen di rive m rive m pral pran ti videyo pou fanmi YouTube mwen an. Shower. It's a little dark in here. And bedroom. Outside we have a jacuzzi. So I'm putting hot water in it right now. And I have space. Okay. Yeah. Pou moun ki pa vrèman konnen Temptation Resort, se yon hotel pou granmoun sèlman, ann nou di. So, sa vle di, depi w gen 21 an a pi wo, ou konsidere granmoun. So, ou kapab antre. Men m pa konnen kòm, ya, 21 an a pi gran. So, kidonk, tout bagay enkli nan otèl lan, kwè m si w vle. Manje. Lè yo di w manje, manje, bwè, sa ki pi bon an, ata alkòl enkli tou. Sa vle di ou pa menm bezwen peye yon kòb anplis pou alkòl. Otèl sa, tankou chak swa gen yon diferan de fèt. Se pa abiman ke yo chwazi. Tankou gen fèt tout de blanc, gen fèt ki glam, tankou gen fèt, gen neon party, neon party an. Oh my God, that one was the best one actually. Se te pi bon party ki te gen pou mwen menm nan jou ke mwen te yo. So neon party an, sa ki genyen, Ou mete bagay ki tankou gen anpil koulè, e ladan ki tankou koulè neon, tankou koulè briye yo. Epi, se yon pool party li ye an menm tan, paske se bò pisin li fèt, yo fè l nan nwit, kote ke yo mete pisin nan vin tounen yon fòm. Like, kidonk, li gen pil bubble ladan, kòmsi se kon ta di ou nan, w ap pran yon bubble bath, nan yon sans. Ou gen dwa mete rad, si ou vle, oubyen si ou vle jis mete bagay benyen, ou gen dwa mete sa tou, jis ale nan pisin nan. M pa t vrèman gen chans pou m pran videyo. Mwen pa t vrèman gen chans pou mwen pran foto sexy pool lan pou nou, so mwen pran ti foto sa nan paj yo an. Nan ti videyo sa n ap gade an, se te yon sware li te ye, mwen pran li pou nou pou nou kapab wè. Sexy pool lan se yon pisin ki vrèman gran, tout moun kapab ladan, ou gen opsyon ke si w vle ou kapab rete topless, ou kapab rete san soutyen, si w vle ou kapab mete soutyen. Yo pa aksepte pou genyen telefòn ou pou tankou pran foto oubyen videyo nan sexy pool lan. Nan sexy pool lan, no videos, no pictures allowed. So, no, no, no. And nou konnen mwen, kijan ke m renmen pran foto ak videyo. Pou m on kote ke y ap di m, yo, you can't, you cannot take pictures. Imajine kijan ke m santi. I did manage to take a little bit of pictures. Just a tiny bit. Men pa t gen yon grenn moun nan pisin nan. Pisin nan te vid paske l te nan nwit. Jou swa sa pa t gen fèt nan pisin nan. Paske pisin nan li ouvri, pou byen di w, li ouvri de maten apre breakfast or during breakfast. Pandan petit déjeuner, li ouvri pou jiska 7 è di swa. 7 è di swa, epi yo fèmen pisin nan, ou pa gen dwa al nan pisin sa. Tout moun al prepare yo, yo al manje, dine, whatever, epi apre sa, yo gon fèt ki kòmanse ankò de 10 è pou jiska di maten, like 5 è, 6 è di maten, people toujou ap danse, DJ ap jwe mizik, ap ponpe. Ya! Jan w tande an. Sa vle di, imajine w si w fè yon semèn nan lòt bò sa, w ap fè yon semèn bouz yo ap konsa. Se ou menm ki ap oblije, w ap di, yo, ban mwen chache yon lè pou mwen kapab al dòmi, paske ou p ap vrèman gen tan pou dòmi, tèlman gen bagay pou fè, e ou vle fè tout. Kanta pou restoran menm, oh my God. Yo gen tout kalite restoran. So, antouka, ban mwen fè yon ti poz. Ban m fè yon ti poz, m pale twòp. An nou swiv videyo an. Epi, m ap retounen ankò. M konnen, m konnen nou fatige avè m avèk sexy pool sa. Men fò m te mete yon lòt videyo ankò pou nou ka wè sa m ap pale an pi byen. Nan tout restoran sa nou te gen chans pou nou te vizite nan otèl lan, nan 5 sa n te ale yo, sa se youn nan prefere m. E desen sa n ap gade an, se youn nan desen pre. Oh, kamera on. M pa wè sa. So, yeah. Wè sa m t ap di nan? Èske nou wè sa m t ap di nan? Nou fenk sot yon restoran la, right? Restoran sa, kwè m si w vle. Ou pa peye anyen pou al manje ladan. Ou kapab manje tout sa w vle anndan. Yo ba ou, ou kapab chwazi whatever du vin ke ou vle. Well, yo ba ou opsyon de du vin ke ki genyen. Ou kapab chwazi ladan yo. But anyways, an nou kontinye gade. M ap retounen ankò. We got a chocolate mousse, we got a coconut mousse, and we got a passion fruit. Wine, wine para la princesa. You know la princesa? Thank you. So, apre dine, nou deside nou pou nou al fè yon ti mache bò pisin nan, bò lanmè an, ke nou kapab fenk sot wè talè an, m te bò lanmè an, so kounye an, mwen jis di, ok, pou m al bò pisin nan, pou m al pran ti videyo pou m kapab montre wòb mwen, kijan ke li cute, mwen se papiyon, m ap vole, m ap vole. Oh, yeah. Ou gentan sonje m? M konnen w gentan sonje m, so I know. Nou pran ti poz pou yon segonn. Epi nou gentan sonje m. So, men mwen. M retounen ankò, m retounen men m p ap rete twò, ok? M jis vle di nou kisa ki ap pase nan ti moman sa, ok? So, sa se youn nan premye swa m byen kwè. Nou te gen yon rooftop party. Epi mwen te gentan abiye mwen pou m al nan rooftop party. Lè mwen vin al gade theme ki te genyen pou sware an, abiman ki te sou mwen an pa bon ditou. Li pa bon ditou, ditou, paske se pa abiman sa ke m te sipoze pran pou theme ki te genyen an. Se oblije m oblije kouri retounen back nan chanm mwen, al chanje pou m abiye mwen an animal. Animal. Yeah, I know, nou gentan fatige ansanm avè m paske m pale twòp nan videyo an. Eh, tonnè, tifi sa fenk pale twòp. Kòmanse nève m, han? But écoute, si m pa pale, si m pa esplike w, kijan w ap fè konnen sa k te pase? Paske sa w ap gade la kounye an, se jis ti bout videyo k ap pase fouch, fouch, fouch. Ou pa konn anyen vrèman vre. Fò m esplike w. Konprann? So, apre kèlke sware, gon pakèt videyo ke m kwè m te di nou m pa t kapab pran paske m pa sipoze itilize kamera. Pa sipoze. But antouka, sa ki pral pase la, se jis apre pil fèt sa yo, pil danse, pil bagay, voy, voy, voy. E nou konnen m se yon moun ki renmen voy, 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 danse toutan. Vin rive yon lè m pa kapab ankò, m fatige, m fatige, m di w konn sa k pase, fò n kite otèl sa tonnè, nou te pran twòp jou ladan l, ann kite l, ann al chèche yon lòt kote pou n ale, ann al fè yon ti mache pou n al wè kisa ki gen nan lari an. Men fò n veye nou kò nou tou wi, paske y ap deja konnen ke se touris nou ye. Kwè m si w vle parèt nou parèt, yo gentan konnen se touris nou ye. Moun nan yo nan lari an, yo ofri w. Ou vle siga? Ou vle siga? M pa ka fè aksan. M di non. Ou vle weed? Weed? Nou genyen la tou wi. No, m pa vle. Sa ki pi mal lan, ebyen oke, si se ti poud blanch lan w vle, pa gen pwoblèm, nou genyen. Kwè m si w vle wè bout zye sa yo, se egzakteman sa k fèt. I'm like, what? Non mèsi. M kontinye m ale, m kouri. Mache byen rapid, pi rapid ke jan m t ap mache an. Ah, anyways. So, m vin rive yon kote m pa kapab mache ankò, solèy lan si tèlman cho, e n konnen, Ayisyen m ye, m renmen solèy, men solèy sa m poko janm jwenn yon solèy cho nan eta l. M di w konn sa k pase, mwen menm m p ap toufe pa pou pèsòn moun. Ann al antre anndan bay ice cream sa pou n al achte ice cream pou m al manje tande. M pral chita anndan, m pral chita m bwè ice cream. Epi lè m fin pran bon friz, an nou monte machin nou pou nou ale paske m pa kapab mache ankò, m fatige. Epi tout mache w tande n ap mache an, se bagay n al achte wi. N al achte bagay pou n pote bay moun ki Ozetazini yo. Epi n retounen a de men nou. De men nou, de pye n. Tout sa n wè yo pa bon nan zye n. So jis gade, kontinye gade ti bout videyo an, n ap wè kote n te pase, kisa ke nou t ap fè pandan ti tan sa, ok? Wi, talè m ap vini, m ap vini, m la. Ou te ka rete tann mwen pou yon segonn, ma chère. Jis yon segonn. M di w, w ap renmen tout sa k ap pase yo, fòk ou rete la nan videyo an. Pa fon pa, kote w prale? Antouka, aprè pil mache sa a m sot fè an, m di konsa w konn sa k pase? M pa pral pèdi tan m aswè a m al danse. M pa nan danse vre. M jis antre nan chanm mwen, m benyen, m fè ti figi m byen bèl. Mwen rele konsyèj lan, m di yo konsa, w konn sa k pase? Aswè a m p ap manje anndan lakay nou an. Fò m al chache yon kote ki gen yon bon restoran, m kapab chita, pran van bò lanmè, manje, epi danse. Yo montre mwen diferan restoran, kiyès m vle. M montre m foto, m chwazi sa m vle an. Lè m rive, mwen menm ki panse ke pral gen ti mizik k ap jwe, p ap gen gwo bri bagay. Ouh! Mayan. Fèt, mizik, danse, restoran, ata feu d'artifice ki te menm genyen menm. I'm like, what? Tout kote m pase pou bout vakans sa, se mizik, danse ki genyen. Eh, antouka, restoran sa te vrèman fun, te vrèman amize mwen. Menm lè ke m pa t vrèman sou pil danse, ponpe, ponpe sa yo. But m te renmen l. M te enjoy mwen. Si m te jwenn retounen ankò ladan l, an demen m t ap retounen. But, malerezman, on sèl ale an nou te fè. So, fon ti rete tann pi plis. Epi w ap wè sa m ap pale w lan, si w kwè se manti m ap bay. Si w wè nan videyo an, sa nou wè an, se pa sa ke mwen fenk sot di nou, pa t vrèman gen anpil amizman, jis lage yon comment, demanti m, demanti m. E si ke ou wè ke sa m di an, se verite l ye, ban m yon ti kè wouj. Lage yon ti kè wouj nan comment lan, ok? So nou wè sa m ap di nan, lè ke mwen di nou gen fireworks nan restoran sa, fireworks. Lè m di w ke gen bon danse, bon fèt, genyen vre. Se pa manti, gade a zye nou. So I had to ask him, how many fish did you catch? Because it looks like he's fishing for something. Mwen parèt ankò, mwen parèt ankò, mwen parèt ankò. Ah! Yeah, se mwen t la ankò avèk figi serye mwen. Figi serye mwen, ou konprann. M soti nan restoran an, m fin enjoy mwen, m antre back nan otèl lan, m retire makiyaj mwen, mete bèl ti chemiz de nuit m sou mwen, m monte kabann mwen, m dòmi, m dòmi. M dòmi, m dòmi, m dòmi, m dòmi, m dòmi. Lè m leve an demen, li te ka nan 11 è konbyen di maten yo. Men m di, mezanmi, on moun vini nan vakans epi se parese dòmi l ap fè. M annik leve, m vole nan douch lan, vide dlo sou mwen epi fouye yon rad sou mwen san makiyaj epi m kouri. M di konsa, w konn sa k pase, li prèske lunch time. By the time ke m te fini prepare, m te gentan nan midi konm yo. M si tèlman wè manje, kè m kontan. Ata vye ti sirèt gummy bear ke m renmen manje yo, vye ti candy sa yo, te genyen. Pa gon bagay ke m pa t bezwen, m pa t jwenn. Nan, paske sa, restoran sa m t ale nan lunch lan, se youn nan Mexican restaurant yo. Yo genyen French, yo genyen Italian, yo genyen Japanese, yo genyen tout kalite restoran andan. Gen youn nan restoran ke te genyen yo, se yon restoran li rele Chi. Sa se te pi bon restoran ke m te renmen, menm lè ke manje a pa t gwo, l te zwilit zwilit, men m te satisfè. Sa k fè sa? Paske yo te gen strippers k ap danse pou ou pandan w ap manje. Well, lè m di strippers nan, e pa kòmsi moun toutouni, toutouni, non. But yo te gen ti bagay sexy sou yo ki montre ti kò an, e pou konnen yo t ap M pa ka fè bagay yo, m pa pwofesyonèl. So, antouka, back, retounen sou sijè. Al gade ti pati manje an pou nou wè, n ap wè tout chwa ke m te genyen. Kòm m te deja di nou yo gen tout kalite manje, sa se nan restoran meksiken ke nou te ale pou nou manje. Yo ofri tout kalite bagay, ou kapab wè salad station, bread station, genyen soup, pizza, tout bagay. They even have pizza. What is that? Oh, soup. Si w nan otèl sa w mouye grangou, sa se chwa pa w. Oh, men gummy bear mwen t ap pale nou. M tèlman renmen candy sa yo. Ooh, I'm obsessed. Ok, mèsi si nou rive nan fen videyo sa. Mwen jis di yon gran, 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 gran mèsi. Epi pa bliye pou nou pataje videyo an, abòne, epi ba li yon like, ok? Abòne! Pa bliye abòne. Epi kite yon kòmantè. Pa bliye pou nou tcheke kote ki genyen deskripsyon nan videyo an, paske genyen ti enfòmasyon ke mwen poste. Tcheke sa, epi ou konnen. Tank nou abòne, tank nou ap pote pi plis bèl videyo, epi tank nou ap gen anpil bèl sipriz ki gen pou vini. Pataje videyo an, pataje, pataje, pataje ansanm avèk, pataje sou Facebook nou, pataje sou whatever social media ke nou gen moun ki kapab wè, pataje bay, pataje link lan yo sou WhatsApp nou, pataje ansanm avèk tout moun ke nou kapab konnen, jis pou yo kapab abòne, epi tank fanmi an pi gran, tank nou ap gen pi plis moun, nou ap pote anpil prim pou nou, ok? Ankò yon fwa, mèsi dèske nou mete li nan fen videyo an, e mwen renmen nou, e kontinye sipòte nou, e menm jan tou, nou menm n ap kontinye pote anpil bèl videyo pou nou. Mwah! So, m genyen. Ah! Kamera boule toujou, m pa renmen wè sa non. Ok guys, bye.